Medam e mesye, nouvèl lan sanse tonbe jodi an ki se lendi 11 mas nan yon rankont kote PM Ariel Henry, oubyen ansyen PM lan nou kapab di sa, te genyen nan konsèy dè minis, li fè deklarasyon kote ke li di ke konsèy dè minis lan ap gen pou yo chwazi trè byento yon gouvèneman de tranzisyon. E de la etan, li menm, yn fwa ke gouvèneman sa fin enstale, li menm l ap rale kò l. E jiska prezan nou kwè PM lan ap jwe yon jwèt mètdam la jiska prezan. E nou pral kite w tande PM lan k ap pale, e ou menm ou va pran nòt. Èske se yon demisyon endirèk oubyen dirèk, nou pa konnen. Men nou konnen gen anpil presyon k ap fèt nasyonal kou entènasyonal sou PM lan pou l èmèt demisyon l. E nou konnen kòman tandans yo ye aktyèlman ann Ayiti, kote moun yo menm wè bagay yo diferaman. Ann al tande PM Ariel Henry nan diskou li. Dakò? Bòn ekout. Frè m, sè m, depi plis pase yon semèn, peyi nou an ap viv yon ogmantasyon zak vyolans, tout sòt vyolans ki ap fèt kont popilasyon an. Nou wè asasina, atak kont fòs de lòd yo, piyaj sistematik a destriksyon batiman piblik e batiman prive. Sa fè nou mal e sa revòlte nou. Tout moun sa yo ki ap mouri la. Gouvènman m ap dirije a pa ka rete ensansib devan sitiyasyon sa. Kankou m toujou di li, pa gen okenn sakrifis ki twò gran pou peyi nou an, Ayiti. Gouvènman m ap dirije a, aprè Konsèy dè Minis aswè a, aksepte pou l mete an plas yon konsèy prezidansyèl de tranzisyon. Manm konsèy sa yo pral chwazi aprè yon antant ant diferan sektè lavi nasyonal la. Gouvènman ke m ap dirije a ap retire kò l imedyatman aprè enstalasyon konsèy sa a e l ap kontinye ekspedye afè kourant yo jiskaske yo deziye yon premye minis e yon gouvènman. Ayiti bezwen lapè. Ayiti bezwen estabilite. Ayiti bezwen yon devlopman dirab. Ayiti bezwen rebati enstitisyon demokratik li yo. M ap mande tout Ayisyèn ak tout Ayisyen yo pou yo rete kalm, kè poze, e pou yo fè tou sa yo kapab pou ke lapè retounen, de mèm ke estabilite, tou sa le pli rapidman posib pou byen peyi a. Mwen vle remèsye pèp ayisyen an pou opòtinite ke l ban m, ensi ke tout ekip gouvènmantal la, pou l sèvi l avèk entegrite, sajès e onè. Que Dieu bénisse Ayiti nou an.